Ey timoun sa kap fèt nou anfòm? Babekyou kontan anpil wi timoun. Aprè gwo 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 viktwa sa janm sot pa fè sou Teriel Telus la. Men videyo ap pase la al gade l kounya. Jodi a la mesye, janm sot ba, ki nonm bay ki nonm ta bay janm sot ba non? Gade w non mesye, tande m map pale, tande m, e mwen kap pale. 14 ans inivèsite Ottawa, nou janm tande Theriel a Morvan pale de inivèsite? Nou janm tande sa? Theriel a Morvan ap pale pou yo di yo te nan tèl inivèsite? Ban m yon lè n tande sa. Ankò yon fwa pèp ayisyen, Mesye Janmsotba, mesye, m salye w, mesye Janmsotba. Kounye a m ka salye w, e premyè fwa m site non w tou. Men yon ti dans wi, m pral kreye pou ou Janmsotba. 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 Moun sal, nou detwi yon pakèt jenn gason, jenn fanm. Jodi a, revè meday la. Nou tande, la loi du karma. E sa k ap tounen nan mouda w la, Theriel Thelus. Men jan Jeff Gaulois di nan voice la, ou tèlman odasye, ou tèlman vòlè, ou pral jwenn yon pretèks pou tounen vin defann tèt ou. Theriel koz Sexy mouri. Theriel koz H-Taliban mouri. Theriel koz yon ekip lòt ti jèn pran zam wi. Pa egzanp piti a animatè a. Waw m pa ka sonje non misye monchè. Animatè a, Ed Lazarre. Misye li rive nan yon faz, ou gentan pibliye l kòm bandi, ou di l anndan vilaj. Kounye a li pa gen le chwa li menm kounye a. Li pran lari, l al jwenn yon kote lapolis ap touye l. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di dyab bonjou l ap manje w. Li tou ret nan vilaj. Misye ou menm wi ki met Ed Lazarre kote l ye la, a bouch ou Theriel. E ou menm ki koz yon ekip lòt ti jèn nan geto a. Ou di pa gen moun serye nan geto a. Epi lè w ap di tenten a bouch ou yo, lè w ap kimen nan swadizan emisyon w yo, depi yon moun annik fè yon kòmantè ki pa an favè w, ou di. Sa ye timoun, se konsa bagay la te ye. Pa bliye abòne, pataje avèk paj la. M ap pote pi bon videyo pou nou tande. Pase bòn jounen, bon weekend.